M pa konprann sa. Wow, m pa wè si m ka manje de a pou kòm mwen de non cheri. Jis m vin jwenn ou pou nou fè yon ti manje ansanm, sa w panse? Banm kenbe pou nou. Ok. Sa va manje a gou? Wow, jodi a bon. Ah, jodi a bon. A di lòt jou li pa t konn bon. Non, li pa bon tout jounen. Ou pa te di manje pou towo sa? Tche, wè nèg sa. Mwen pa kapab avè l anndan kay la, mwen m di w. Yon ti kalme. Kòman pa. Avè timoun yo, nou pa ka fè anyen non. Fò nou toujou kite sa pou nou fè. Nan eta sa w ye nan anndan kay la. A di mwen. M ap kriye pou ou. M ap kriye pou ou. A, èske m ap kriye pou ou? Depi talè a map rele Vanessa m pa ka jwenn li e nou te dil nou ta pral wè tifi a jodi a tifi a malad map rele Vanessa m pa ka jwenn li bon m eseye rele ankò. Alo, kòman w ye? Bon ou te di nou ta pral wè Djeneika m pa janm wè w menm tou pre kay Djeneika a vin nou rakontre non. Ebyen ok pa gen pwoblèm mwen ap tann ou ok. Tifi a m rele li di nou pa kote nou men kilè ye e li konnen nou gen mari li di nou pa kote nou men kilè ye li pa janm vini vin kote nou sa fè mwen bagay m kote m rayi Kòman ti nèg sa ye nan ki nivo ye anndan kay sa la? M ka eseye konprann sa, konnen se timoun ye, timoun sa konsa. Ti gason visye sa, ti gason visye sa, mwen m ap tann frè m vini, m ap mete deyò ak tout li menm anndan kay la. Ti nèg sa twò visye pou mwen anndan kay la. Non, fò bòfrè Junior fon fason avèk bagay sa vre. W ap manje, li pa bon sou konprann, m pa vle. Tonton, ou rele m. Men ni. Men, men, Ou rele m. Men, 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 men. Sa w dye konsa, ban m manje a. Ou twò dye. Ou twò dye, sa w gen yon dye konsa. M pa ba li. Tonton. Ba li, ba li. M pa ba li. Tonton. Ba li, pa gen vizyon. Tonton. Ba li. Mwen pa vle. Oh Bondye. Li pa gen vizyon. Ou konnen, nou gen fanmi, m mete deyò wi. Ban m pran chita, ban m pran chita. Ki bò pral chita la? Al chita nan chanm ou. Si m pran yon konpayi vin wè m la, la fè m pran wont wi. Wi cheri, se frè m ye, li vin anndan kay la, li vin ak moun anndan kay la. Fanmi. Non mwen pa gen pwoblèm avèk bòfrè Junior. Dayè bòfrè Junior gitan. Matant, m mèt pran ti yè mwen dèyè a. Sa k nan po a. Sa pase pou ou? Anpi manje anpil. Timoun andeyò sa yo, mete sou tab la. Anpi manje anpil, timoun andeyò sa yo genlè yo genlè gon ti zonbi anndan vant yo. Mwen genlè sanble timoun ki te fè malefiksyon. Men mesye tann mwen m ap vini ban m. Ban m al fè. E konsa w leve menm? Monchè, pou nou m ap vini. A di w kon fatige? M pa fin fatige men mwen konnen jis. A di w pa twò fin fatige. Matant, m mèt pran graten an. Tonnè krazèt. Ay pran, bon mèt manje tout sa w jwenn anndan kay la. Mèt pran tout. Mèt manje tout patat mwen. Mèt tout, m ap mete w deyò. Mèsi anpil. M ap mete w deyò. Mwen m di w m pa kapab ak ti nèg sa tonnè. Alo Da, kòman w ye cheri? Ah, ou konnen m bliye randevou nou te genyen an, di m non. Ah, ou kwè ka Jenika koulye a? Ebyen dakò, m te tou nan lari, m ap pase. M ap pase tou pre w la epi lòt fwa ti tan mwen apre 5 minit m ap rive sou ou, dakò cheri? Oh, Darline, ou pa bliye randevou a, kòman w ye cheri? Mwen. m pa janm wè w. Pitit, ou konnen m bliye randevou nou te genyen an. E pa tout dat nou te la, m rele w telefòn nan sone, ou pa janm pran apèl la. Non, genlè telefòn nan te adan, m te nan ben. Apre sa, nan lari a, m te vin nan lari a. Telefòn nan te vin sone nan lari ankò, epi m vin pa wè apèl la, lè m vin wè apèl la, wè m. Ah, ok. Vin ale non chéri. Vin ale pou mwen, lè m rive la, mwen m ap pran. Ou konn kay la dirèk? Wi, m konn kay la. Sa w pote pou Jenika? M pa pote pou m paske m pa gen anyen pou m pote pou Jenika, sa m fè. Oh, on moun malad nou pral wè l pou sa? Ebyen, gen sante a pi bon, sante a pi bon, fò fè anyen pa di sa, hein. Mwen kanmenm, kanmenm, m pa kwè si m ta pote m al ta pou li paske tifi a malad, nou pa konn kòman l ye. Bon, m pa gen kòb. Ebyen, ann ale non. Epi m jis ou konnen, jis. Bòfrè, oh, bòfrè, kòman sa ye frè? Sa chemen bòfrè, kòman? Sista. M anfòm. Bòfrè, kounya la ou pa t menm nan non la frè. Sa k genyen menm? Monchè, on ti bra 10 m tande yo di m ou vin avè l la patnè. Ti bra 10 sa patnè. Bòfrè, kòm se bòfrè m ou ye frè. Manje la frè. Men. E gen bagay pou nou pale. Sa k genyen ankò, di m non. N ap manje, ou konnen mesye a vin sot travay. L al manje, lè l vini, vini la l di l pa manje anndan chanm nan. Li sòti, li vin chita la pou l manje. L ap manje, manje. Oh, li sòti anndan fouk, li rantre, li rale kiyè l anndan fouk pantalon li, li antre anndan manje a, li manje. Sa k pi bèl la, li tounen ankò, lè m kouri dèyè l, li tounen antre anndan ankò, li tounen vini nan manje a ankò, bon, li rale plat manje a, l al avè l. Men la, ti bwadis, ti bwadis! Ti bwadis la wi! Ah! Jiskatè. Mèsi anpil wi tonton pou manje a. Bon, sa k te ba w, ou te bay manje dakò? Bon, jis yon rès manje m t ap manje, apre sa, m ba li, pase mwen. E ata asyèt la li rale wi. Mwen frè m. Manje sa gon ti gou ak yon ki li ye. Mwen ki li. M pa kwè se ou k fè l non, si se ou k fè l ou ka travay nan fòmasi. Nan fòmasi, ou tande? Wi. Ti Bwadis. Konbyen fwa m di w konsa m vin avè w la, m ay chèche, m ay dè rad pou ou, e men rad yo m vin ansanm avè yo pou ou, e ou menm, Men, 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 asyèt moun ap manje, si yo konprann. Sa fè w pa tann pou m ba w nan men. Bon, kounye a, men sista m vini la, bon frè m pa t la, bon kounye a pou w vin ap fè sista m pran wont la, e m di w tann mwen. M pa fè l pou anpil, m ka fè l pou de twa ti kat wont sèlman, m pa fè l pou anpil. Kounye a w vin twò eklere, a vle di mwen di w nan raje a. M poko fin eklere nèt non, m prèske gen ti klète. W ap niche grenn nan manje nan asyèt sa. A di, e pa de manje m bay, lè l manje rès manje nan chodyè a, li bwè reji m te gen ti reji m te rete nan nevè, m pi kwè menm manje m te kite pou lè li manje. Sa se yon timoun ki te fè malediksyon Ayiti. Ti Bwadis men, e pou w chanje w nan semèn yo tande. Mèsi anpil. W a wè kèk ti bonbon siwo la. Ale, ale, w ap w ap w ap wè kèk ti bonbon siwo la ta. Tèlman li met lide sou manje, se tout sa w ap di se manje l ap pale de. Lòt semèn nan la m pral fre nèt, se sa nèt m ap dizay nèt, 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 nèt. Fò w konn kòman pou w viv andan, poutèt m pale w men si e. M pa pale, sèlman manje a pa vin dekwa yo ka pran yo kwit yon 6 ti kote diri li apre mwen pa plen. Kòm kote m te wè w la bro, w gen rezon. M te kanpe jou san manje. Men m ap di w, paske sè m ka mete w deyò e li ka mal viv avè w si w twò cho pou li nan kay la. Non, non, li ka pa fin mete m deyò nèt, li ka fon ti mete m andan. Mèsi anpil. Se pa di sa li, ban m pale avèk li. Mèsi anpil tonton. Sa kote w jwenn ti komik sa menm? Kote w jwenn li? Bon frè m, e kòm ou pa t la, men sista m tou m te gentan pale ansanm avè l. Bon, mesye, m santi m gen pwoblèm anndan kay sa. E sa k fè. Tonton, lè fin ankò, m t ap bliye di w. Oh, m konnen talè ou fè yon ji. Nèg kraze w. Men si yon moun ou fè sik, tansyon pa ka bwè ji sa non, ji a gen ti kwa kontinye ou nèt ale. Ey, m pa pran manti m bwè. Ti Bwadis. Manman w pa t ba w levasyon lè l ap pale avèk yon moun pou w tann lè li fin pale si w gen yon bagay w ap di w ap rele l? Li potko fin ban m tout nèt kòmanse li kòmanse. Ti Bwadis demaske w devan m lè yo rele w a vini. Mèsi anpil. Oh Bondye! pa alèz ak yon fiyèl pitit. M pa poze kòman nou ye menm? Ah, nou la. E kòman fè konnen m te malad? Oh. M enfòme wi, m mande pou anpil. La pitit, e move la, li kò a pa bon, menm kò tèlman fè m mal. Tèt chaje madanm, sa w di m la? Bon sa sak mawon la menm m tande kraze telefòn mwen. Bon, nèg sa pitit, nèg sa leve, nèg sa leve kare pitit, li ka leve yo pa nou fout li deyò. Se mwen menm ki nèg ki lakay mwen sa. Nèg lakay pa mwen. An palan de sa, kòman w pase semèn yo menm? Ah, pitit, pa mizè, pa gen anyen. Mwen ou pa gen mari, mari la. Chaje. Ou pa mizè, granmoun an konsa, bagay pitit, bò chemen, bò chemen, ponpe, nèg la ale. E koulye a, kòman w santi w menm? M la, m la, ou konnen. E pou ki rezon kraze telefòn nan? Ou t ap pale ak lòt moun sou li? Bon, li t ap fè jalou pitit. Joël la, li dwa di w pa goumen al dèyè li. Ou serye, m pa bay konsa. M pa bay konsa, m malad, m malad, ou wè m te ka nan fè menaj. M konnen w. Ah, franchman, kòm tou, e bòfrè Junior, se yon sèl la nou ye, dayè m avèk sè w, jis ou pa ka imilye w, dayè kay la ou gen dwa ladan, depi w pa son lòt. Tonton, ji a tèlman bon, menm pise m pè pise, m pa vle pou ji a soti nan vant mwen. Kote ki bagay sa w ap di a menm ou menm? M pa vle pou ji. Hein. Ti jèn parèy mwen, e pa vre? M pa vle pou m fout sangle a se ti depach kote banm. Bon tenten wi. N ap sangle. E, bòfrè, kòm m wè tan an ap pase, sista m ap vini, m al fè cheve m, e pou m ka chanje m tou paske m pral lòt bò a lakay la m ap chanje rad. M ap vini. E pa mal viv avèk ti bwadis. Non bòfrè, m pa mal viv avèl paske m gen fanmi tou. M gen fanmi tou. Sa l ap viv, jan l ap viv la, gen petèt ki ka gen yon fanmi mwen k ap viv pi mal pase toujou. E se sa k fè ke m gen yon kè sansib pou li. Mezanmi, gad yon bèl twèl, yon bèl twèl. Ayy! Mèsi anpil. E kote w jwenn rad sa ti bwadis? Èske se sa m pote pou ou? Antoulèka, jan m wè figi w byen bèl la, ou pa sanble moun ki malad, ki te kouche non. Men w konnen w fè efò pitit. Jan m wè Jènèka e frè anfòm la, li malad. Men sa w fè, ou pa ka lage tèt ou. Ti lòt menaj ki genyen. Ou pa ka lage tèt ou pou vye granmoun, yo fè kò bay kò efò pitit. Sa sa ye. M te jis rive wè w la, men m pa konn anyen de ou non sista cheri. Yo ok madanm, pa enkyete. Yon lòt fwa. M byen kontan wè vizaj ou wi. Dakò, m pral Men dakò cheri, pa gen pwoblèm. N ap tou ale? Wi, m pral ale, nou p ap rete paske nan lari m te ye. Kounye a Darline rele m, li tou di m sa paske m te genyen pou m te vin wè w, m te di w nou dimanch. Kounye a li di m an nou tou ale, m te nan lari, m tou fè pran kap ansanm avè l. Men m ka fè efò avèk pitit. Tèt chaje pou w malad se mwen k t ap pot pou ou. Men pa gen pwoblèm madanm, n ap pran n ap pran. Ebyen dakò sista. Bon bebe a mwen wi. Dakò m ap fè sa. Ebyen dakò cheri, m ale wi. Dakò madanm, pa gen pou di nou non. Ah sa pa pwoblèm. Dakò se pòt la mwen. Ebyen dakò. Nan vin wè mwen pot anyen pou lè fò pale anpil la pran bon grangou la sa pa menm gen pran nan pot on 50 goud fò kale fò pale anpil chaje mache vin lakay ou vin pale ou mal aprè. Ay ti bèf sa la pou nou. Kwa? Mwen menm, mwen. M pa ka di anyen. Kòm tout nou wè se yon zòt li ye, se la ke moun wi. Ban m ale e m ap vini. Bon, pa pale non, nou pa fè sa. Sista, m konnen ki moun ou ye, m gen fanmi tou, mon frè. Bon, ou konnen ki moun m ye. Ou konn ki moun ou ye, Ou konn ki moun m ye. M ap boule avè l. Anben ou menm ale non, pran dezabi. Gade pou wè sa ki anndan an, kote li lage asyèt yo li manje. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou lakou la. Anben ale. Mwen kontan wè mwen, an verite, wè mwen, m ap fout viv avè ti menm. Pase, jis pou y ale, pase si m di m ap mete li deyò, frè m nan p ap dakò. E m konnen l ap pede viv avè m. Mwen kite l la. M konn sa m ap fè. Bon sa m t ap tann apèl ou, m pa t janm wè kourye. Si se pa t Gito k vin avè bras sa la pou nou, mwen kiskis sa t ap fè menm? De tout fason m p ap ka ret konsa. Paske e pa nou sèlman ki la, fòk nou gen advèsè. Yon bagay ki manke nou la wi. Gade kòman nou byen poze la. Si gon kouri la, kòman n ap fè? Manke gen pra nan men nou menm. Gen pra fò nou tcheke sa. M tande y ap pale de yon baz ki gen pi ba a la. M tande baz sa gen anpil materyèl nan men nou e men nou blanch menm. Yo, pale menm pou mande nèg yo ki aksyon y ap fè menm. Yo, m pral rive sou misye. M pral mande misye kote l achte materyèl sa yo. Non, pa gen pwoblèm sa. Mwen gen anpil materyèl k ap ale nan semèn nan la. M ap tann nou la tousuit la. Ale la, paske mwen ap debloke nou. Bòs la, baz la dwe tonbe wi, bòs la. Non, baz la 24 wè monchè, bon, ou bliye kiyès li ye, men nou ka rapwoche. Baz la dwe tonbe, ou bliye kiyès la ye, bòs la. Ou bliye kiyès li ye, men kòman baz la tonbe la menm? Non, konsa pou mwen, bòs la, men fò baz la bouje, baz. Non, monchè, m pa mete yo nan men nou menm. Nou ba nou sèvis. Yo, m ap tann bòs la. Ou konnen mwen m pa pè chay. Nenpòt sa k vini, m ap drible anba zam bòs la. Ou konnen, m gen esko, m gen esko, se ou pa, m konnen esko menm. On fwa li bòs la. Se fanm mwen ye mwen menm. Fò m jwenn manch. Fò m gen manch. Manch, Mwen m pa bezwen manch bòs la. Depi m jwenn li, yo pa vle ban m sak nan men m kase kou li sèk. Epi si misye pa vle mennen m, n ap defonse. Se ou k pral voye kote misye. Bòs la, sa n ap fè? Sa izi konsa, wi. Wi. Ti a danje, bòs la. Ti a danje. Ti a move. Ti a move. Wè mesye, n ap gen misye, n ap gen ti piti sa la. Pase ou menm w ap al tcheke baz la. W ap al mande baz la kòman li fè gen materyo sa yo paske nou anvi genyen yo. Men avan w ale n ap voye misye al tcheke pou l wè kòman sa ye anvan. Si misye pa vle mennen m tou, n ap met kran sou li epi nou sèvi kòm espyon. Epi sa w tande a, kay kaka, n ap elimine youn menm. Ey, tout nèg met grenn nan mouda n ap elimine plat. Gade nou pa kite nèg sa yo menm, nou menm menm twalèt yo n ap elimine. Ane a nou pase, nou pase yon ane blanch la, nou pa p repran ankò menm jan non. Non, sa pa ka fèt menm. On fanm tankou m nan baz la, m pa ka gen yon machin, m pa ka gen anyen nan baz la, e nou ap travay anndan baz la. Demen w ap wè kijan n ap vire anba. Sa yo, yo mache pran tout bagay yo nèt sèl pou kont yo. M ap chache nou semèn nan. M ap chache nou semèn nan. Non, sa tousuit ap fini. Kòm ou fin pale bòs la, m ta swete ou fè ti bagay paske mwen m bezwen manch nan men nou. Bòs la, fò m met ti bagay sou mwen tou wi pou m pa pran nan bal. Non, m pa bay bon pou semèn nan, lè bon pou w fè kòb ou menm. Non, m ap jere sa paske m gen yon moun ki ka fè sa pou mwen menm ou pa wè kòman m ye? Wi. Oh, sou de chèz w ap jwenn sa. Si w fè sa bòs la, y ap bon. Si w fè sa y ap bon wi bòs la. Fò nou pa bliye piti a, fò nou pa bliye piti a avèk nou ye, fò nou mennen l kote a tou, fò nou. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non. Depi tout bagay yo fin regle la, epi tout bagay ok, sa panse? Abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi. Klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi. Abòne, abòne mezanmi. Mwen renmen nou mezanmi. Abòne a chanèl la, konprann mwen renmen nou. E pou nou nap travay. I love ya.